Maten an la nèg yo fè afè pa yo. Wè aswè a, maryaj dirèk. Analiz kraze bank, aswè a m di w maryaj dirèk. Premye grenn boul, ou dwe mete kòb sou li aswè a la l pa lòt ke 0 1 10 akonpanye de 78 87. Marye 2 grenn boul sa yo pou mwen. 0 1 10 78 87 marye 2 grenn boul sa yo pou mwen aswè a la. Lòt twazyèm grenn boul ke ou dwe mete plis kòb sou li la, m pral ba ou l. Avan m ap di w pa avanse videyo a, rete tande tout analiz yo pou kapab toujou, toujou jwenn mwayen pou met tèt ou deyò. E avan nou ba w boul ki plis gen chans pou yo parèt tèt yo ankò, Maten an la nèg yo ba nou 168 76 04 nan Georgia, 9 85 56 93 nan Florida, e nan New York yo ba nou 892 45 13. Ki vle di la nou gen kote pou nou pase la, pou aswè a la. N ap di w mete nan fich ou, avan nou ba w lòt twazyèm grenn boul la, ajoute pou nou 90 09 27 72 e twazyèm grenn boul chou a li pa lòt ke 32 23 zanmi m 32 23 mete kòb sou li pou mwen ok ou menm ki pa renmen jwe anpil boul ou ta renmen jwe on grenn boul oubyen 2 grenn boul se youn nan rezon sa nou di w ekri nou kounya nan nimewo sa wap gade a la nimewo sa nenpòt kote ou ye a nenpòt peyi ou ye a depi w gen aksè pou jwe sèlman Rantre nan nimewo a la di DG mwen vin chèche kado pam nan e answit zanmim pou nou kòmanse fè koze. Ok e nap avanse avèk gran pa la wi. Nap kore pou mwen 37 73. Nap kore pou mwen 37 73 fanatik Ti Rich Loto. Aswè a la, asire nou, fòk nou met tèt nou deyò menn. Fòk nou met tèt nou deyò aswè a la fanatik Ti Rich Loto. E pa bliye, e depi w rive anba videyo a, premye sa pou fè pou sipòte DG paw la, ou like. Ou kòmante epi ou pataje l. One love tout moun, n ap kwaze nan live rezilta aswè a. Pa bliye, m ap tann nou tout nan live rezilta Georgia a, paske aprè rezilta Georgia, m ap ban nou kèk ti grenn boul pou n al frape pou Florida avèk New York.